Jodi a se yon plezi pou mwen la avèk nou e pou n ka prezante premye epizòd Chita Pale. E Chita Pale se yon ti koze ant plizyè moun sou yon sijè ki mennen a yon refleksyon, yon echanj plen ak senserite ansanm ak tout otantisite. Chita Pale prezante pa Djouv ak Mirose, tou de pran plezi nan pataje kèk moman, diskite sou kèk tèm oswa sijè ki chaje ak emosyon. Pou nou lanse Chita Pale, nou gen avèk nou Mirose kòm ko-prezantatris ki n ap di bonjou. Bonjou Jouv. Nou gen avèk nou 3 lòt moun sou panèl la. Nou gen Samuel ki se yon jèn fotograf antreprenè. E nou gen avèk nou tou Reginov ki se yon lòt jèn, nou ka di ki nan yon relasyon ki stab. Wi, Samuel tou nan yon relasyon ki stab. Epi nou gen Junler Pierre, enfòmatisyen ki marye. E Samuel, kòman w ye? Bonjou Jouv, e mwen anfòm, m anfòm. Se yon plezi pou m ka ansanm avèk nou la jodi a nan Chita Pale. Reginov. E bonjou a Jouv, bonjou a Mirose ki pale de stabilite deja. Bon, e menm jan Jouv reponn nan tou, bon, m pa konnen sou ki baz e nou gentan pretann ke m nan yon relasyon ki stab. Antouka, n ap swiv. E bonjou Julien. Bonjou, bonjou Jouv, bonjou Mirose. Donk se yon plezi pou m la avèk nou jodi a pou nan premye epizòd Chita Pale. Donk nou la, nou pral fè yon ti brase lide. Pou kòmanse, sijè a se enpak lajan nan relasyon santimantal. Donk nou gen 3 envite avèk nou ansanm, nou pral diskite ansanm pou nou konnen ki enpak lajan fè nan relasyon santimantal. Donk pou nou kòmanse, n ap mande Mirose pou poze premye kesyon an sou tab la. Jan Jouv sot di l, sijè nou pou jodi a se kisa lajan ye, oudimwens ki enpak lajan nan relasyon santimantal. Youn nan kesyon ki te vrèman enteresan pou nou te poze se, kisa lajan reprezante pou nou? M panse n ap fè plas a mesye marye a. Pèsonèl, se lavi. San li, pa gen anyen nou ka fè. Ou mèt tande yo di ke lajan pa ka achte lasante, men pou. Alo? Alo? Ok, kòm Julien gen yon ti pwoblèm de kominikasyon, mwen menm m ap di ke lajan pou mwen se tout sa ki pèmèt yon moun fonksyone nan vi sa. Nan ti sa w ap antreprann, li vrèman difisil pou lajan pa gen yon wòl nan sa ke w ap fè a. Donk, lajan se yon motè, lajan se yon eleman endispansab nan tout sa w ap antreprann. M pa konnen kisa envite yo panse e kisa w panse, Jouv. Bon, menm avan menm ke m reponn kesyon ki rapò a kisa m konprann de lajan an relasyon, e m t ap eseye pran kontrepye pa rapò a premye diskou ke madam Mirose Myrtil avèk mesye Jouve te veyikile ki se kesyon stabilite. E bon, se byen ke nou fè chwa de mwen, m apresye sa, men fè chwa de mwen avèk yon rega kòmkwa ke relasyon an stab, m panse petèt ke li kapab fose, li kapab byeze. Donk, meyè moun ki plase pou ki di si relasyon m stab, se mwen, ansanm avèk moun ke m avè l la, ki kapab di sa, ki kapab defini sa. Men sa ki enpòtan ankò nan sa ke nou di a, e èske reyèlman vre gen relasyon ki stab? Ou dimwens, èske tout relasyon pa an kèt de stabilite? Èske tou, si yon relasyon stab, sa pa vle di tou ke relasyon an kanpe la, paske l stab? Pa gen anyen a nouvo pou yo konkeri, pa gen anyen a nouvo pou yo fè de plis. Paske stabilite a, pou mwen menm, se yon kèt li ye, se yon kèt li ye. Donk, relasyon yo toujou ap chèche yon bagay de pli ki pou pèmèt ke relasyon an plizoumwen stab, ok, m di l konsa paske kesyon moun ak moun se bagay ki vrèman konplèks e tout sa ki konplèks pa toujou gen stabilite vrèman, toujou gen dinamik. Donk, m te vle fè ti entèvansyon sa avan, epi pou m reponn a kesyon dirèk la, ki se kesyon enpòtans lajan nan relasyon, m panse ke, tankou jan madam Mirose sot di l la, lajan menm se yon eleman ki trè trè enpòtan e lajan kòm mwayen dechanj, kòm mwayen ki pèmèt ke gen bagay ke ou etabli tant o nivo de byen, tant o nivo de sèvis, e lajan menm ka ale bokou pli lwen paske se moun k ap fè echanj yo sitou, donk lajan gen de rapò li menm kapab di ki antre an relasyon avèk moun. Donk pou mwen menm lajan trè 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 enpòtan pèsonèlman, men se pa bagay ki pi enpòtan pou mwen menm. E m kwè ke pou mwen menm ankò, lajan trè enpòtan nan yon relasyon, byen ke se pa bagay ki pi enpòtan pou mwen nan yon relasyon. Ok, e pou mwen menm, m panse ke lajan se yonn nan motè ki pèmèt ke mond sa ap mache. M panse ke san lajan, gen yon pakèt bagay ki p ap ka fèt. E mwen menm pèsonèlman, m respekte lajan e m panse ke lajan gen yon grand, grand enpòtans, sitou nan relasyon moun a moun, nan fonksyonman nou, m panse se sa, pou mwen. Wi, Julien, èske gen yon mo ou t ap di sou kisa lajan reprezante pou ou? Kòm, ya, mwen te kòmanse talè a, bon, te koupe, m pa konn si nou te tande mwen. Non, ou ka refè. Mwen dakò avèk, ok. Sa m ta pral di a, li anglobe ni sa Samuel di a, ni tout sa Rivenove di yo la. Rivenove jis detaye, bay an detay kisa lajan ye. Mwen m ap di lajan just se lavi. Se baz, baz lavi a. Ou pa sipoze twò atache a li, men ou pa ka viv san li. Donk, osi senp ke sa. Ok. Donk, nou la, n ap pati avèk dezyèm kesyon an. Dezyèm kesyon an di, èske li enpòtan pou youn lòt nan yon relasyon, non, m ap pale de, èske li enpòtan nan yon relasyon pou youn lòt konnen konbyen kòb l ap touche e gen dwa siyati sou kanè oubyen sou whatever bagay ki gen rapò avèk lajan? Èske nou panse li enpòtan? M mèt pale? Ya, ou ka pale. Oh, envite donè, mesye marye. Ok. Pou mwen menm, m panse ke li, m plis bò kote wi a ke non, paske ki di yon relasyon antre de moun, donk, m prale kòm mwen marye, m prale nan pati marye a, m pa ale nan pati menaj. Pou menaj, li pa yon gwo non pou mwen menm, pou de moun ki se menaj. Se de moun ki marye, pou de moun ki marye, m panse, m t ap di wi, paske li t ap plis pwofitab pou nou, men lè de moun ki marye, e pa de moun ki marye pou jwèt non, se pou de moun ki vrèman yo prè pou yo ale vè lavan, de moun ki vrèman konnen objektif pa yo. Fòk nou gen yon bi, nou gen yon objektif, sitou si nou gen yon timoun ansanm. Donk, fò nou fikse dè objektif kote ke m panse l ap enpòtan si nou ta met tèt nou ansanm, tankou nou fè zafè nou ansanm, olye n al fè nou fè l separe. E imajine ou ta, ou marye, ou gen yon timoun avèk yon moun, epi yon aksidan pase, ou ale, kòb sa, pou kiyès sa, si ou pa bay madanm ou dwa siyati sou li, donk l ap ret pou labank. Nou fè yon gwo pèt, pitit ou pral soufri de sa, madanm ou ap soufri de sa. Pitit ou ap soufri pandan ke ou gen kòb ki rete labank. Egzakteman, sa se yon gaspiyaj. Amwen, si w pa prè pou marye, pa marye. Men, imedyatman ou antre nan mond sa, bagay kalkil yo ap chanje. Men m plis pale pou sosyete pa nou an, m pa pale pou sosyete kote m ye a, ki se Amerik la. Men si w t ap fè yon ti rale sou sosyete kote w ap viv la, ke ou menm nou konnen w ap viv Etazini, e kisa w t ap di de sosyete sa pa rapò a sosyete ayisyèn nan? Monchè, sosyete amerikèn nan, si w byen remake, w ap wè tout moun ki gen lajan yo pè bay ki maryaj la. Sitou depi w gen lajan, fi a konsidere yon nèg ki gen lajan kòm yon sous pou li. Men pou ameriken an, tankou li ou gade nèg la tankou se yon sous pou fiti li. E pa mande Bondye fè yon pitit avè w menm, si l fè avè w, se sa ke l ap kontan. Se li ki kraze relasyon an. Ke si nèg la kraze relasyon an, imedyatman n al nan kot, n al nan leta, nou di bon, ok, nou p ap ka viv ansanm ankò. Jij pral antre bouch nan bagay la, jije, epi boum, tande a, child support. E fi sa, ay lwa, daprè jan m wè l, lwa peyi a pwoteje fi yo plis kote ke nou pa sa fi a fè, m te marye, mawonnen, e ou gen lajan an, donk w peye. Men se fi a ou bare, ki antò, tankou ki ap pati sou ou, oubyen mawonnen, whatever sa fi a ta fè, otomatikman ou toujou, w ap toujou gon kòb w ap peye. Donk fi yo plis renmen yo marye a bò isit, dakò. Men èske lòt bò a pa gen afè de rejim, tankou ou wè Ayiti gen, ou ka marye sou plizyè rejim? Oh, ok, ok. Isi a, lè w marye, ba w opsyon. Ou ka marye prenup, jan yo konn di an nan langaj isi an, prenup la kote ke jan m marye avè w la, si m te gen 1 milyon dola, ou menm ou te vin avèk 10 goud, sa w te vin avè l la, jou m ta divòse avè l, ou prale. E sa tout sa m te gen, m pral avè l. Se mwen ki te mete nan kay mwen, jou m divòse, ou prale kite kay la. Pa gen k ap separe ditou. Ok, ann pran entèvansyon. Amwen ke se ou menm ak pwòp volonte. Ok, n ap pran entèvansyon. Sa ok, ok, ok. Ok, pa gen pwoblèm. N ap pran entèvansyon pa lòt moun yo sou kesyon an. E Samuel? E mwen menm m ap kòmanse pou m di ke mwen menm ki poko marye, m panse m ka di li pa yon obligasyon pou mwen menm ki gen mennaj kounye a oblije di mennaj mwen konbyen kòb m ap touche swa si m ta gen yon travay ki fiks. E li ka vle de mwen, di l sa jis tankou pou m kapab kòmanse konstwi yon bagay solid ansanm avèk moun ke m ye an. Men li pa yon obligasyon e m ap plis konseye moun yo tou pou yo kapab fè sa e petèt lè yo marye. Lè yo marye paske sa ka rive ke moun ou ansanm avè l kounye a pa vle di ke se avè l w ap marye. Men sa pa vle di tou ke li ou pa ka di moun nan e konbyen kòb w ap touche e kòman w ap depanse tou sa yo. Se mwen pou mwen menm depi kounye a si w vle kòmanse yon bagay serye ansanm avèk yon moun sitou mennaj paske se yon bon mennaj ki mennen maryaj depi la ou ka kòmanse konstwi bagay la ansanm avèk moun nan, ou kòmanse transparans lan, ou kòmanse mete l nan baz relasyon an pou sa ka fèt. Men li pa yon obligasyon. Pandan nou mennaj. Ok. Reginald? Bon, Se yon kesyon ki frajil, se yon kesyon ki sansib, kesyon sa ke nou poze a, e se yon kesyon ki trè konplèks tou, ke E se sa n ap fè nan Chita Pale. Ke nou sipoze pran avèk anpil prekosyon. E m panse ke kesyon lajan nan relasyon, li vrèman enpòtan pou n konprann oubyen pou n defini ki nati relasyon. E si n pa defini nati relasyon, l ap difisil pou nou wè ki wòl lajan li menm l ap jwe oubyen l kapab jwe nan yon relasyon. E depandamman de nivo dangajman yon relasyon, gen nivo dangajman de pataj dajan osi. Donk, sa ta vle di kisa? Tout moun sansib pou kòb yo. Sa tout moun konnen. E medam yo aparamman pi sansib. Pi sansib, paske m oblije di aparamman, pi sansib pou kesyon lajan, e pa sèlman lajan, kesyon materyèl an swa. Donk, m panse, tankou jan n ap eseye fè l la, gen plizyè tip de relasyon, e depandamman dangajman ke w gen nan relasyon, se depandamman de dizon sa ke chak moun ap gen pa rapò a kesyon lajan yo. Donk, sou kesyon maryaj la, m panse ke lè w marye, sa vle di anpil bagay. Nan bagay sa vle di lè w marye, li vle di ke ou fè yon sèl avèk moun nan. Ya. E lè ke ou fè yon sèl avèk moun nan, gen yon ansanm de sijè ki vin pataje ansanm, gen yon ansanm dide ki diskite ansanm, gen yon ansanm daksyon tou ki komèt ansanm. E se pa kòmkwa ke ou deside fè yon bagay epi ou pa mete patnè w okouran. Donk, otomatikman, e lòt patnè a li menm l ap fache. Donk, m twouve ke l nòmal si yon moun marye, ok, pou yo pataje kont an bank yo oubyen pou gen dwa siyati ladan l, avèk tout prekosyon, avèk tout mezi legal ke sa ka gen oubyen ke sa ka mande a, ok. E jeneralman, tankou jan Jules sot ap eseye di la, e kesyon rejim yo enpòtan, si w marye sou rejim kominotè, sa ta vle di ke tout sa nou gen, se pou nou, ok. E si nou marye sou rejim de separasyon, tout sa, chak moun gen pwòp afè yo. Si m te vin avèk pwòp afè m, m ap pral avèk pwòp afè m, tankou jan Junes di la. Donk, rejim lan, pafwa, se li menm ki la kòm yon avangadis, m kapab di, pou kesyon pataj ki gen nan kesyon relasyon. Men pou moun tankou m ki poko marye, ok, sètadi ki nan menaj. Ki nan relasyon ki stab. Bon, m pa anvi di stab paske mo yo gen pwa yo, gen fòs yo. Ok, ann avanse, ann avanse. Ok, e m panse ke li enpòtan menm pou nou konnen ki moun ke n ansanm avèk. Ok? Li enpòtan pou n konnen ki kilti moun nan dabò. Sa ka rive m pataje kanè bank mwen, dwa siyati m avèk yon moun ke m poko marye. Sa pral depan de jan m wè moun nan ye a, jan m wè mwen m ye avèk moun nan, jan m wè jan nou ye. Sa depan de sa w vle konsome. Paske sa ka rive ke w avèk yon moun epi moun ou avè l la, e kòmsi jan w ap viv avè moun nan, li diferan ke de de moun ki marye. Vwala. Sa ka vin fè ke. Donk se tankou jan moun yo di l, maryaj pa toujou asirans. E sitou pou nou menm an Ayiti, kontrèman a yon seri de lòt sosyete, nou pa gen yon kilti de maryaj, nou plis gen yon kilti de konkibinaj. Donk, anpil relasyon an Ayiti, se konkibinaj ke yo ye. E vwala poukwa dèfwa konn gen ti pwoblèm nan separasyon, tou sa. Donk, mwen m panse l depan de sa, li depan de moun ke w avè l la, li depan de kilti moun nan gen sou kesyon lajan. Paske ou pa ka ba yon moun dwa siyati sou kanè w, konnen ke trè trè byen ke se yon moun ki renmen gaspiye lajan. Menm si se de bagay ki vrèman sansib, m panse ki trè trè konplèks, e se konpleksite yo tou m panse pou n eseye konprann, pou n avanse, paske anpil fwa erè yo pati, erè yo pati de la, paske lajan li menm li kreye lyen, lajan li menm li kenbe lyen, konsa tou li divize lyen. Donk, fòk nou pran bagay yo avèk anpil pensèt. Ann ale Mirose, ou menm sa w panse? Lajan trè frajil. Sa m panse se jis yon ti bemòl m ap ajoute, men pa vrèman gen grand choz. Kote ke nou t ap pale de plis asirans de lè moun yo marye, ke lè moun yo gen mennaj, menm gen moun ki di ke yo t ap konseye se lè de moun marye pou yo bay lòt dwa siyati, ki pa gen okenn rapò, toutotan ke moun ki nan vi w la pa gen yon bòn jesyon de sa ki rele lajan. Wi, men pa gen anyen ki di ke tout moun dwe marye. Pa gen ki di tou pou m ba yon moun dwa siyati, fò m marye. Gen moun ki pa rantre nan lojik maryaj, men pa kont ki viv trè byen paske yon moun ki marye. N ap anchene avèk katriyèm kesyon nou, dimwens twazyèm, padon, ki se poukisa lè fi a p ap travay li nòmal pou gason an pran swen fanmiy lan, lè se gason an li menm li parèt konplike? Sètadi, lè se gason an ki p ap travay e ke se fi a k ap travay pou subvenir a bezwen fanmiy lan, li parèt konplike, gen jèn, gen anpil pwoblèm nan moun ki nan antouraj yo sitou ki wè sa mal. E, bon, mwen si m ap avanse sou sa, m panse premye bagay la, sa gen rapò avèk ego gason an. Epi m panse lòt bagay, sa pral gade de jan sosyete ap gade w. Paske Si m pran egzanp, si m avèk yon fi, ann di pa egzanp mwen avè w la, e nou marye, epi kounye a la, pou paran w gade ke tout sa k ap gen pou fèt nan kay la, se ou menm k ap travay. Kòmsi mwen menm m rete nan kay la, se dòmi, gade televizyon, oubyen si gen timoun, se kòmsi, ann di se mwen ki ap fè tach menajè yo. Ann di l konsa. Donk, paran w oubyen sosyete a p ap gade sa byen. Gason an menm, aprè l gon, kòmsi, kòm, m pa konnen non, gon presyon sosyete a k ap vin jwenn li ki fè sa pa parèt nòmal. E si m ap avanse pi lwen, selon Labib, li pa nòmal ditou. Paske se gason an ki chèf fwaye a, gon seri bagay se gason an ki dwe fè yo. Epi tou, m panse sa gen rapò avèk yon kesyon de kilti tou. Kilti paske gen de sosyete, gen de sosyete, m panse ke li inakseptab pou yon gason swa chita nan kay chak jou. Ben, pa gen anyen ki di ke gason an p ap travay, se pa se li menm ki deside pa travay. Li ka deside chèche travay. Li pa jwenn. Sa rive gen moun ki chache travay ki pa jwenn. Sa rive gen moun, men gen moun ki debouye a tou. Se ak ki konsistans ke moun nan ap chèche travay la. Ok, sa ke m ap ajoute se pa yon gason ou annik pran nan lari a ki p ap travay ki nan kay avè w epi w deside okipe. Men pito, nan yon moman, mesye a pèdi travay, sètadi li t ap travay avan, li t ap pran swen fanmiy lan, vin rive yon moman kote ke li p ap travay, se fi a k ap travay, k ap pran swen fanmiy lan, epi yo twouve sa pa nòmal, epi gen move kòmantè, move jijman anvè gason sa. Pa kont, li t ap travay, li t ap byen pran swen fanmiy li. Sa vle di, poukisa selon nou menm gen tout konplikasyon sa yo? Otomatikman, otomatikman, talè, otomatikman sa poze yon pwoblèm pou gason an. Otomatik. M ap jis ajoute yon bagay pou m pa pale. Sosyete a p ap bezwen konnen konbyen tan ou fè p ap travay. Ok? Li te mèt se jodi a ke yo deside wè w. Se jodi a menm, swa w pèdi travay ou. Se jodi a menm ke w deside fè tach menajè yo nan kay la, fi a kontinye ap travay. Yo pa bezwen konnen konbyen tan ou p ap travay. Y ap mal wè sa. Tout sa gen rapò avèk kilti nou tou. Reginald, sa w panse? Bon, e. Mwen, ok. Bon, e kite mesye marye a pale. Mwen pa bon, mwen pa bon ti emosyon menm. Mwen ap plore, mwen pa bon ti emosyon menm. Wè, ou ka pale, pale, pale. Pou mwen menm, wè, si sa ta rive yon nèg, m si yon patnè, wè, m ap pale pou tèt mwen. Si yon nèg ap tande m la, mwen pran kòm konsèy. Si w p ap travay, an di ou fè 10 an ap travay, ou kenbe fanmiy ou byen, tout bagay ap byen pase, epi ou vin gon maladi, oubyen ou gon pwoblèm, ou vin pa ka travay pa pou 6 mwa, doktè di w chita pou 6 mwa. Pandan moman sa, swa ou wè fi a ap pede boude bouch li, ou wè yo fè sou nan kay la, retounen, oubyen fanmi fi a ap pede bay, sa se valiz ou ale. Mwen m pa ap rete. Non, paske mwen m p ap rete tou paske ou ka mouri pi vit. Strès la va fin avè w. Klè monchè. Strès man. Sa vrèman pa fè sans. Sa trè psikolojik. Dayè Labib di, Labib di si nou marye nou dwe ap yon sèl. Donk si w pa t ap travay, mwen m t ap fè tout bagay. Sa p ap deranje mwen. Menm jan sa pa deranje mwen, sa toujou deranje w tou. Si ta gon malè k pase, m vin pa ka travay pandan 3, 4 mwa. Se vre bagay yo ap ti jan pi di, men se sa k lavi a. Il y a des hauts et des bas. Donk, m pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa. Byen ke sosyete pa nou an, m pa di sosyete pa nou an non. M ka menm pi di sosyete nwa, tankou ras nwa ki gen sa nan ADN yo menm, tankou se bon ego pou kote gason yo. Otomatikman l kreye yon malèz. Paske isi tou, blak ameriken, konsa yo wè l tou. Yo gade sa mal lè son fi k ap okipe yon gason. Yo pa pran pou anyen, yo tou son poupe. Epi si w byen gade fi a tou, menm fi yo, yo aji de fason ki montre ke sa pa nòmal. M ba w egzanp ki trè senp. Si lakay la, malgre w ap fè tach li t ap, se kòmsi nou fè yon echanj de tach. Li menm nan al travay, ou menm ou fè manje, ou netwaye, ou this, ou that, tout bagay ki te ka fè. Epi misye fè travay la ou te konn al fè a. Ou konnen, jou l ta gen yon gwo kont, l ap itilize sa kontre w, l ap di w gade chita w la, chita nan kay la, jwe a timoun yo, e mwen k ap ba w manje. Ou pa wont? Ou ta fè sa fason pou l konnen ou pa plas li. Lefèt ke plas yo envèse, li konn joure w, li itilize sa pou l joure w paske li konnen ke ou pa t ap fè ase, ou pa sipoze fè l. Bon, m pa jeneralize ka a non, m pale avèk tout respè, pa laverite, gen fi ki pa konsa. Men, w ap jwenn anpil fi, pou mwen, se yon pwoblèm edikasyon, m ka di konsa. Si w ta wè sa m di w la rive, lase pye w, lage pye w, ton frè pa pou ou, e sipoze ka sipòte l. Paske e pa travay ou di konsa, ou pa parese, men se yon enkonvenyan k pase, doktè di w ap chita pou 6 mwa. Si yon fi ta rive w konsa, men konnen se sa ki pwoblèm. Ok, Pwoblèm pa konsa. Mwen menm sa m ta renmen ajoute, se ke pe enpòt relasyon ou gen, pe enpòt kòmantè sosyete a, tout sa ki anndan relasyon konsène ou menm avèk patenè w lan. Mwen menm mwen nan yon relasyon kote ke mari m ap travay, l ap pran swen m, m ap travay tou. Si toutfwa mari m vin pèdi travay e ke se mwen menm sèl k ap travay, kounye a se mwen ki ka reponn a seri de bagay, otomatikman m ap frennen tout fanmi ki ta konprann pou fè yon kòmantè negatif sou sa. Paske anpil fwa, pou fanmiy lan ta antre, se ou pou bèy lese pase. Otomatikman, ou vini, ou vin wè nou, epi ou okouran de sitiyasyon an, epi w ap vin pale mal, m ap frennen w. Donk, m panse ke. Atansyon, lè w di w ap frennen an, fò w pa konprann ke se yon frenn w ap pran. Ti John, Ti John, koupe sa. Se pa yon frenn m ap pran pou m pran. Ok, nou p ap preche vyolans pa bò isit, men se yon fason. Nou ap preche vyolans. Se yon fason pou m di ke m ap di moun nan, sa l ap di a, sa n ap viv la tou pa konsène l. E m panse ke otomatikman m ke fè sa, l ap fè mesaj la pase a tout rès fanmi yo e a tout lòt zanmi tou ki ta konprann pou rantre de pye devan yo nan relasyon. Paske nan moman mesye a t ap travay, li t ap pran swen nou, pa t gen kenn kòmantè negatif. Men poukisa otomatikman li nan sitiyasyon difisil, m nan pozisyon pou m ka reponn, epi gon pou menm ki konn louvri dè pòt pou fè fanmi nou fè dè kòmantè oubyen rantre nan relasyon nou jan yo vle, ki fè sa ou gen tout enpak sa yo. Men otomatikman ou gon madanm k ap pran defans ou, k ap rejte tout kòmantè negatif yo, m panse sa p ap konplike anyen ditou nan relasyon. Ke se swa kilti, ke se swa sosyete, tout kòmantè sa yo rejte tout, m panse n ap avanse trè byen. Ya, m panse pou m apiye sa w di a oubyen pou m ale nan menm sans lan, m panse anpil fwa relasyon yo pa mache swa nan zafè menaj oubyen maryaj, se pa rapò a kòmsi swa mesye a oubyen madanm nan k ap kòmsi ap di swa zanmi oubyen fanmi men sa k ap pase nan kay yo. Donk otomatikman sa fèt kòmsi genyen kòmantè ke moun yo ap fè. Donk nou vin pa nou de ankò akoz de kòmantè ke lòt moun yo ap fè. Donk m panse se sa k ap fè sa. Se si n ba moun yo aksè pou yo rantre de pye devan yo, jan w sot di a, nan relasyon an. Exactement. Reginald. E, bon, mwen, sa m panse pa rapò a kesyon an, sa raple m yon fim, wi, dènyèman ke m gade sou Netflix, ki rele Fair Play, kote ke yon madanm avèk yon mari ap travay nan menm enstitisyon, epi ou konnen gen kesyon pwomosyon, bagay sa yo. Madanm lan ap goumen, dans un premier temps, pou l fè mari a jwenn pwomosyon. Kòmkwa ke mari a ta pral sou tèt li lè ke li jwenn pwomosyon an. Men ta sanble ke patwon an li menm, li gon lòt politik ki fè ke se madanm lan ki pran pwomosyon. Donk, otomatikman, fi a pran pwomosyon, epi misye tou chanje konplètman, kòmsi misye santi l rabese, tou sa. Donk, e se yonn nan koz ki fè ke relasyon moun sa yo vin kraze, paske fi a vin sou tèt misye, non sèlman an matyè de pouvwa, e an menm tan tou, an matyè e danjan, fi a vin ap touche plis pase misye. Donk sa raple m fim lan, epi tou sa raple m lè m t ap fè ti renmen nan anfans mwen tou. Lontan m te toujou santi sa biza pou yon fanm ba m fri m yon bagay, m wè sa dwòl, kòmsi pou se yon fanm k ap fè m kado. M di, men non, kòmsi, kòmkwa ke se gason ke m ye, donk se mwen pou k ap ba fi kado, se mwen pou k ap ba fi yon bagay, paske se mwen ki gason. Men, si m rale sa nan anfans mwen, sa ta vle di kisa? Se yon bagay ke m konsome kèlke pa. Donk, ki kote m konsome refleksyon ki di, ben vwala, se mwen ki dwe ba fi, se pa fi ki dwe ban m. Donk, m panse sa pati e sou baz e relijyon, tankou jan Venel sot di l la, e anpil nan nou se kretyen, donk, e Labib fè nou kwè ke e fanm lan li menm, li la pou fè timoun, mesye a li menm, li la pou li redi, pa menm pou travay, epi redi. Redi, pi fè. E pa travay, redi, wi. Pi fè syè soti nan fwon l pou l okipe madanm ki nan kay k ap fè travay e domestik yo. Donk, la, se la ke e refleksyon sa a soti pou anpil moun ki kretyen nan kesyon relijyon. E sa ke nou kapab rele kesyon e patriyaka, se la ke l soti tou. Kesyon se gason, se fanm, se gason ki chèf, fanm dwe e soumèt li a mari l, tou sa. Donk, mwen menm, m panse ke li soti la dabò, e an menm tan tou, li soti nan kesyon, sa pral konstwi yon ego, oke, lakay gason. Donk, se tout kwayans sa yo, se tout ide sa yo ki pral konstwi ego lakay gason, ki fè ke pou anpil gason, otomatikman, depi kòmsi ou pa ka ba fi la kòb, donk ou santi w anniye, e ki pral fè lenvès la tou, depi fanm lan santi ke w pa ka bay kòb, li santi ke w pa gason, e se la anpil medam pral vin avèk sa ke yo rele krevito. Donk, nou ka tande mo sa, se yon non ke m trè trè renmen nan moman an, kesyon krevito. Donk, ki di ke yon nèg ki pa gen kòb, ki pa ba fanm kòb, ki pa ka okipe fanm. Donk, envès la li menm tou, li la. Donk, gen krevito, gen krevita. Men n ap wè nan kesyon bay lajan, n ap wè medam yo pi egzijan. Nan kesyon se nèg ki dwe bay lajan menm. So, se kòmkwa ke gon kote, gon konstriksyon sosyal ki fèt, petèt li ka yon konstriksyon relijye tou ki vin sosyal, ki di ke se gason ki dwe ba fanm kòb, oke, ki fè ke depi otomatikman ou pa ka ba yon fanm kòb, fanm lan li menm li wè w pa gason, anpil fwa. E sa k fè m di talè a, lajan li menm li kreye lyen, li kraze lyen. Ban ban m yon mosyon. Kisa k fè yon gason gason? Kisa k fè yon gason gason? Deja, fizikman, se sa k fè w gason, ok? Sa vle di byolojikman w gason, se sa k fè w gason menm. Depi nan kreyasyon. Se sa k fè w gason, se sa k fè w fi. Donk, apre sa, tout rès yo, tout rès yo se de kilti ke yo ye, se de bagay sosyetal ke yo ye, se de bagay akademik ke yo ye. Donk, se de... Yo rele sa yon konstriksyon sosyal. Wi, se de konvansyon ke yo ye, se de konvansyon relijyez ki ka fè w panse ke w gason se lè w okipe yon fanm, se konvansyon sosyal ki ka fè ke dèfwa si w fè tèl bagay, ou pa gason. Donk mwen, m pa gen pwoblèm, mwen, sa pa yon pwoblèm pou mwen, pou m avèk yon fi, ok, pou l ap touche plis pase m. Bon, okontrè, si m ka fè l fè plis, m ap fè l fè plis. Paske anpil fwa, etwal tout moun pa limen, pa limen menm jan. Donk, anpil fwa, se ou menm, menm, menm ki dwe nan yon relasyon avèk yon fi pou fè l briye. Ou dwe aksepte sa kòm yon wòl, kòm yon misyon, kòm mari. Non, e nou. Se misyon, sa sipoze misyon tou. Kesyon an se te poukisa. Men èske misyon pa sipoze mityèl tou? Hein? Kesyon an se te kisa? Èske misyon pa ta sipoze mityèl? Non, wi, li kapab, li kapab mityèl. Ann tounen sou kesyon an. Kesyon an se. Li ka pa mityèl? Tande. Li ka mityèl, li ka pa mityèl. Ok, ann tounen sou kesyon an. Kesyon an se poukisa lè fi a p ap travay, li nòmal pou gason an pran swen fanmiy lan. Lè se gason an, li parèt konplike. Poukisa lè se? Kòmsi gason an ap travay, li pran swen fanmiy lan. Men lè se fi a k ap travay, kòmsi pou li pran swen fanmiy lan, kòmsi pou sosyete a oubyen pou anpil moun, kòmsi sa parèt anòmal. Bay eleman de repons yo. Donk, se de konvansyon relijyez ke yo ye, se de konvansyon sosyal ke yo ye, ki di ke, vwala, men, otomatikman, otomatikman, tankou jan Mirose te di l la, otomatikman, ou mete tout rega sosyetal la deyò, ou mete tout rega relijye a deyò. Gen de bagay ki pa preokipe w nan yon relasyon. Donk, moun ap pale, ap pale. Donk, se mwen avè w k ap viv yon relasyon. Donk, sa konsène nou de. Nou de. Sa konsène nou sèlman nou menm. Exactement. Ok. Donk, pwoblematik la soti apati de refleksyon relijyez, apati de refleksyon sosyal ki di, ben vwala, donk se nèg ki dwe okipe fanm. Men otomatikman, ou menm ou pa nan yon tèl demach, sa pa ka deranje w. Se lè w nan yon demach, nan yon refleksyon, li deranje w. Men si m pa nan demach la, li pa ka deranje m. Kounye a la, èske pou nou li nòmal pou. Gen moun li konn deranje pa enfliyans. Se fè ke li wè se sèlman li ki nan pati pozisyon ke l pran, li wè pa gen anpil moun ladan l, li oblije kite l ale pa enfliyans kote ki di ke si l pa ka okipe fanm, li pa gason. Wi, mwen menm men ki lè m panse l deranje? M panse l deranje anpil anpil, se lè ke moun ki anfas la pa fè kenn efò. Ok? Pa egzanp, mwen kòm gason, m ap travay, e sa fè m te di dè l depa li enpòtan pou konn ak kiyès ou ye, kiyès w ap chwazi. Ok? Donk, paske si w chwazi dè l depa, ou pran yon moun ki renmen plezi. Pa sèlman ki renmen plezi, ou pran yon moun depi o depa ou wè ki san vizyon, san bi. Ok? Donk, sa peut arriver ke lanmou chanje, moun sa chanje. Konsa tou li gendwa pa ka chanje. Donk, aprè nan yon relasyon, ou fè pitit, ou marye, epi moun nan toujou rete menm jan. Donk, ou se yon moun ki nan pwoblèm. Donk, si w marye avèk yon moun konsa, l ap ba w pwoblèm ou menm, paske ou w ap redi pou travay, epi moun sa li menm, se yon parese, se yon parese etènèl ke li ye. La, l ap deranje. Konsa tou ou menm, ego pèsonèl ke w gen lakay ou, paske gen plizyè ego. Gen ego, se konstwi yo konstwi l, se mete yo mete l lakay ou. Donk, gen ego menm ki pwòp a ou menm pa rapò a vizyon, pa rapò a objektif ke w bay tèt ou. Mwen pèsonèlman, m p ap santi m alèz si m rete nan yon relasyon avèk yon fi k ap fè tout, k ap fè 5 an, 10 an, k ap okipe fanmi lan. Men non, m p ap santi m alèz ladan l. Paske m dwe fè yon bagay tou kòm moun. M dwe travay tou pou m bay patisipasyon m ladan l. Exactement. Ok, m p ap deranje lefè ke m gason, anpi se yon fi k ap okipe fanmi lan, non. M ap deranje lefè ke m se yon moun, avan tou, m dwe bay patisipasyon m pou sa mache. Donk, a yon moman done, moun ap santi l bouk avè w. E li dwe bouk avè w. Paske tankou jan medam yo renmen di la, donk, li pa manman w. Ou sipoze bouk avè l tou. Wi, moun nan se marye l marye, se renmen l renmen, li pa manman w. Menm jan tou, se marye l marye, m pa papa w. Pa papa w. Donk, gon efò ki sipoze fèt dè de kote pou relasyon an, li menm li kapab mache. Sa k fè dè l debi m di, relasyon menm an swa se yon kèt de stabilite ke li ye. Pa gon stabilite ki an swa vrèman. E otomatikman, gon stabilite ki la, gon bagay ki pa mache. Donk, mwen se sa. Sa vle di kounye a la, si m konprann, ou dakò ke ou nan yon relasyon ki stab? Mwen menm, m poko nan relasyon ki stab. Dakò. Teyori. Ok, pou n fè. M pa kwè gen relasyon ki stab vrèman, paske de jou an jou, relasyon an sipoze ap amelyore. Li pap janm rive yon kote tankou kote li pafè. Ok. Pa gen relasyon pafè. Ok, e pa rapò a sa Reginald t ap di, n ap fè swivi avèk lòt kesyon an. E poukisa selon nou se yon pwoblèm lè fi a ap touche, ap antre plis kòb? E Reginald sot ba avi pa l sou sa, m ap pran avi pa nou menm. Kisa nou panse? Poukisa selon nou menm se yon pwoblèm lè fi a ap antre plis kòb? M pa wè pwoblèm nan pou mwen, pèsonèlman m pa wè pwoblèm nan non. Bon, li pa pwoblèm pou mwen, mwen m t ap byen kontan. Oh. Okontrè. Mwen menm 46 fwa, pa valè kòb m ap fè nan byen kontan. Lè konsa, lè konsa, nan kòbèy la, l ap pran pou ba fanmi. Men, kòm nou nan chita pale, men, kòm nou nan chita pale, m pral fè. Èske nou konnen, èske nou konnen gon diskou tou ki veyikile, bon, m pa konnen kote li konstwi. Mwen renmen di konstriksyon paske anpil fwa se dè eritye ke nou ye, se eritye kiltirèl ke nou ye, se de bagay ke nou vin jwenn oubyen nou tande ke nou aplike. Èske nou konnen gen anpil fi ke m konn tande k ap di sa, m di m konn tande paske m pa ka fè l jeneral, ki di ke kòb nèg la, se pou yo, ok, se pou yo ak fanmi yo. E kòb fanm lan? Kòb fanm lan fè a li menm, se pou li. Ak fanmi li. Li pa menm pou fanmi li non, se pou li. Pou li. Se pou li fè sa li vle, pou l al nan studio, pou l fè. Ya, m konn tande sa tou. Donk, medam yo gon diskou ki M konn tande sa tou. Ki konsa. Men kounye a, èske nou dakò avèk diskou? Hein? Èske nou menm, èske antre nou menm la, èske n ap fè analiz sou diskou sa, èske n ap. Ah non, non, mwen m pa dakò avèk diskou sa. Diskou sa pa nòmal. Menm, menm. M pa dakò avèk diskou sa. Ann pran avi pa Mirose kòm fi ki. Kòm fi ki lage nou. Alò, di nou sa w panse. Pou mwen menm, li nòmal. Se menm jan tou mari w ap travay, l ap touche plis kòb pase w, li te nòmal. Otomatikman, mwen m ap travay, gen pwomosyon ki fèt, m ap rantre plis ke ou. Li nòmal. Men kounye a la, sa ki konn koz pwoblèm, e menm jan nou t ap vin avèk tèm gason santi l pa gason an, m panse sa konn plis afekte gason an nan relasyon an. Kounye a, kilè yon gason gason pou ou? Anfèt, yo te di l deja, byolojikman ou pote yon. M ap pran mosyon, m ap pran mosyon aprè lòt. M pran mosyon tou. Ok, mwen panse. Byolojikman, atan, byolojikman, ou se yon gason. So, se pa konstriksyon sosyal yo ki pral di, ki pral detèmine èske ou gason ou pa. Men m vle di tou, gen yon gason m t ap pale ansanm avè l, di jou m bezwen challenge li, se mete m nan pozisyon pou m ap touche plis kòb ke li. Otomatikman m ap challenge li. Sa vle di, si yon gason gen diskou parèy, m gentan santi otomatikman m ta va ap touche plis kòb ke li oubyen m ap antre plis kòb ke li, sa ap koze pwoblèm pou li pèsonèlman. Men sa ki konn touche m plis, se vre Rijnov t ap pale de fair play, kote ke relasyon te vin p ap mache otomatikman ke fi a te pran pwomosyon an. M jis ap chèche poukisa, poukisa, kòmsi, poukisa mesye a pa t dakò ke madanm nan pran pwomosyon an, epi l ap antre plis kòb. Se ego. Se ego. Pa kont, pa kont, ou wè fi a, li menm, kòmsi li te bay kò e am. Nan moman ke li te konnen yo t ap bezwen moun pou mete nan plas la, li te gentan di mesye a ke li te tande. Oh, gade fi nan. Kòmsi, mè wi. Li te tande ke se non l ki t ap, se non l yo t ap site kòm moun yo ta pral mete nan plas la. Men, pa sipriz, se fi a yo mete nan plas la. Sa vle di yon moun ki t ap goumen pou ou, kòmsi pou pran pwomosyon, epi kan se li menm ki pran l, sa koze pwoblèm nan relasyon. Bon, se rezilta patriyaka, medam yo t ap di. Se rezilta patriyaka an kèlke sòt ke sa. Men m santi pwoblèm nan se plis bò kote mesye yo ki vrèman santi sa, sa se yon pwoblèm pou yo. Wi, paske donk, m panse nou menm gason yo, nou ka di plis sou sa e di sa k fè nou santi, se vre nou di se ego, men ego a, kòmsi eseye elaji plis, kòmsi kisa sa fè w, ki enpak sa fè sou ou, lè madanm ou ap touche plis kòb ke ou. Mwen sa pa fè m, sa pa fè m ni cho ni frèt. Sa pa fè m ni cho ni frèt. Mwen m p ap di sa pa fè m ni cho ni frèt, men m ap di sa pito motive m. Non, m pa chache sous motivasyon la. M pa chache konkirans lan menm. M pa chache sous motivasyon. Si motive w gon pa de konkirans. M pa chache sous motivasyon. Non, se pa paske ap gon konkirans, non. Men kòmsi sa ap ban m yon push kòmsi pou m avanse plis, kòmsi fè plis efò. Se sa ki rele ego a menm. Se sa se pwoblèm. Jiska prezan. Se sa pwoblèm nan menm. Tout sa se ego a menm. Se tout sa ki, tout sa antre anndan ego a. Depi w jwenn yon mwayen, depi w jwenn yon mwayen pou pwize kòm yon sous de motivasyon ladan l, se yon pwoblèm. Pou al, kòmsi depase. Sa ki deranje w. Li deranje w. Depi w jwenn yon mwayen. Depi w rive, depi w jwenn yon mwayen pou fè sa, li deranje w. Men èske sa vle di m ap prale kòmsi pou m fè plis ke fi a? M pa di sa. Mwen, men kisa m panse nan sa? Mwen, men kisa m panse? M panse ke. Èske, talè, èske dèfwa gen de bagay ki konn deranje nou, men nou jis pa wè rezon an? E m panse rezon an la. Ya, e sa konn rive m. Gen bagay ki konn deranje m, m pa wè ki rezon. Jis pa wè rezon an. Rezon an la. Mwen m p ap di. Rezon an la, men ou inyore rezon an. Ou inyore l, ou inyore rezon an. Ou inyore l. Se sa ki fè ke, si w chèche yon sous motivasyon nan sa, lefè ke fi a ap touche plis kòb pase w, pou motive pou vin fè plis kòb tou. Li gon rezon ki deranje w ladan l. Mwen, sa fè m di, sa fè m di sa pa p janm sous motivasyon m. Se menm jan gen anpil gason, lè m tande yo ap pale, kòmsi ou wè nèg la anvi reyisi, se jis pou fanm mwen. Pou fanm, ya. Kòmsi, kòmkwa ke finalite nèg la, se fanm mwen. sa pa motive m pèsonèlman, ok? Donk, tout efò m ap fè nan lavi m, se pa pou sa m ap fè l, ok? Se pa kòmsi swa pou m gon fanm, oubyen swa pou m reve, swa pou m avèk yon fanm ke m reve. Donk, mwen pèsonèlman, se pa pou sa. Sa ke m ta pral di talè a sou kesyon an, e, bon, sa echape m wi, sa m ta pral di a. E, bon, sa echape m. Men m plis kwè ke e kesyon li menm, tankou jan Mios t ap di l la, yo gon jan yo edike gason, ok? Donk, ba, pwoblèm lan trè, trè, trè bazik. Si jan n ap edike gason sou kesyon lajan, sou kesyon rapò fanm ak gason, kesyon dominan, domine, n ap wè nan tout sfè yo, ke sosyal, ke politik, ke ekonomik, kòmsi gason toujou ap chèche dominans sou fi, ok? Mwen menm, gen yon refleksyon m kòmanse ap fè, se lè ke m antre nan inivèsite, m kòmanse ap konprann yon seri de sijè, e sa fè mwen m toujou anvi, m toujou wè, m toujou wè sa, m toujou wè nyans nan kesyon rapò gason ak fi, paske bagay yo trè, trè, trè konplekse. E m pral di w yon bagay, e gen relasyon pi fonksyone, se yon nèg ki pou ap depanse. Se pa fi a pou ki ap depanse. Gen relasyon tou, pou l fonksyone, se yon fanm ki pou ap depanse, se pa nèg la ki pou ap depanse, paske gen moun ki renmen sa, gen moun ki santi yo alèz konsa. Donk, e sa k fè mwen m envite nou wè bagay la nan konpleksite ay. Donk, si nou pa al konsa, nou pral fose, e anpil fwa tou, si nou pa konprann moun nou avè l la, nou pral gen pwoblèm. Ann pran yon egzanp ki trè senp, gen fanm pou yo kouche avè w, se pa kòb ki pou fè yo kouche avè w, se entelijans w ki pou fè yo kouche avè w. Moun sa yo, se de moun ki sapyoseksyèl. Menm jan ou vin avèk yon kesyon kounye a bo finansyèman. Donk, gen moun kounye a pou yo kouche avè w, fòk finansyèman ke w bo. Ou anfòm. Donk, se. A men, mwen panse ke fòk nou antre nan yon demach kote ke sosyete yo ap evolye e ke refleksyon yo, aksyon yo, tout sa yo ap evolye. Ok, e Julien te mande yon mosyon? Yeah, bon, sa k te nan tèt mwen an, li echape mwen, men mwen antre nan demach Rijnov la. Donk, li plis konplèks ke sa m panse a. Nou pran l pa anlè, men li pi pwofon ke sa. Mwen, mosyon m ta pral pran an, nou, pandan n ap fè ti elaborasyon an la, nou te gentan pale sou li. Se sitou alabaz kote ke depi lè n te renmen, Rijnov te di ke fòk nou konnen ak kiyès moun ke n ye. Paske gen moun, gen fanm ou avè l, otomatikman l ap touche plis kòb pase w. Li pral gon chanjman wi. L ap gon chanjman e chanjman sa pral deranje w antanke gason. Anpil fwa lè medam yo ap depanse, yo awogan. Yo trè trè awogan. Mèt di yo frekan menm. Ou konnen, enben se sa ki konn vin, oh, eskize m wi si m dekoupe w. Se sa ki konn vin mennen, se sa ki vin koz gason an vin gon ego ki vin monte sou li otomatik, paske li konnen, menm lè fi a cool, li fè 10 an avè w, l ap okipe w, e li k ap touche tout lajan. Wè, konnen l ap rive, gon lòt bo k ap pete. Gon bagay, gon bagay menm, gon bagay. L ap tèlman joure w, l ap itilize sa kòm agiman menm pou l frape w. Ok, ok. M tèlman renmen jan n ap avanse kòmkwa lè fi a ap okipe fanmi, lè l ap touche plis li frekan. Men nou bliye anpil fwa ti pati ke lè yon gason ap okipe yon fanm, fi a p ap regle anyen ditou finansyèman, men fi a fè yon travay ki kolosal anndan kay la, kote ke l ap pran swen ni pitit, ni mari, lesiv se li, vesèl se li, tout aktivite sa yo se li. Jis mete an tèt ke w t ap pran yon fam de menaj pou fè tout sa yo konbyen w t ap peye l. Epi malgre sa mesye yo gen odas, lè y ap pale avèk fi sa, y ap rele l plen kwen, a rien à faire, epi n ap di kòmsi lè fi a ap okipe fanmi lan, ou di mwens lè l ap touche plis, li awogan, li frekan, li tout sa, men kòmsi lè yon gason ap pote jan de ensilt sa yo pa rapò a madanm ey, kòman nou kalifye moun nan? Li trè respektye? Premyèman, m panse ke depi lè nèg la t ap chwazi fanm nan, li pa t konn ki fanm li te vle. Oubyen fi a te mal chwazi tou. Vwa, fi a te mal chwazi. Paske otomatikman, nèg la rive nan pozisyon pou l ap trete fi a de plen kwen paske li konnen fi a se yon fanm o fwaye li ye. Se nèg la ki te fè yon move chwa. Bon, m pa prale nan demach sa, pèsonèlman. Wi, mwen se sa m panse. E m panse ke refleksyon mande pou nou wè ni bò kote fi, ni bò kote gason. Ya. Ok, donk, ni bò kote gason, egzakteman. Tout sa, m pa prale kòmsi nan kesyon move chwa, non. Tout pwoblematik ki kapab gen bò kote yon gason, li kapab tou bò kote fi a. E se toujou nan menm demach rapò dominan domine a ke n sipoze ye, ke n sipoze konprann tou. Mal dominan. Donk, lè se gason k ap depanse, tout moun wè li parèt nòmal, paske pou sosyete a, anpil moun nan sosyete toujou ret kwè ke se gason ki dwe domine. Donk, vwala poukwa w ap wè kòmsi lè se kòmsi se fi a p ap fè anyen, yo rele l plen kwen, alòske lè se gason, yo pa di anyen. Ou wè sa m di w la? Donk, se jijman sa yo, se jijman sa yo ki fèt. E mwen, m pati sou yon baz ki se edikasyon pou ki fèt, ok? Ki pou fèt, yon seri de, gon ansanm de bagay nou aprann ke n sipoze dezaprann. E se edikasyon, e yonn nan bi edikasyon se dezaprann. Se de aprantisaj la ke li menm li fè. Ok? Donk, mwen menm, m panse nan tou de bò, li pwoblematik. Sof ke li pi pwoblematik ankò, lè ke ou wè moun nan fè chwa pi rete konsa. Vwala. Donk, m ka konprann ke gen de wo, gen de ba, tankou jan n renmen di l la, men lè moun nan fè chwa menm. Pa egzanp, mwen m ap swiv anpil fi sou rezo sosyo k ap pwone yo pa nan kripto, men lè w ap gade moun nan k ap di li pa nan kripto a, men Kisa li ka ofri yon moun tou? Kisa li ka ofri yon moun tou? Pa yon kesyon kisa li ka ofri. Kòmsi moun nan pa, sa moun nan ap repwoche w la, li pa gen. Li pa gen. L ap repwoche w lefèt ke w pa gen kòb, men li pa gen kòb. Li pa gen, ok. E dènyèman, gen yon saj ki di ke gen anpil fanm ki pòv, ki panse ke yo pòv, se jis paske avèk yon nèg ki pòv. Kòm kwa ke povrete a moun nan, mizè a moun nan, li mete sou yon do gason. Sou yon do lòt moun. Sou do gason. E pwoblematik sa ankò, se konstriksyon patriyaka ki fè sa. Ok, e pou n, n ap mande pou moun ki ap tande, e nou ka pote repons pa nou oubyen pataje, pataje sa n konnen oubyen sa n ka di nan kòmantè. Donk, pou n, pou dènye kesyon an, E m ap kite, m ap kite Mirose poze dènye kesyon an. Aprè tout, tout, tout ti pawoli sa yo, tout echanj sa yo, li t ap vrèman manke si nou chak la pa t di kòman nou panse jesyon lajan ta dwe fèt oubyen te ka pi byen fèt nan relasyon santimantal yo. Bon, m panse ke jesyon lajan li avan tou yon bagay ki pèsonèl, avan tou. Paske li enpòtan pou n konnen ke lè de moun renmen, se de moun ki gen de kilti ki diferan. Diferan, wè. Ou konprann, kesyon edikasyon diferan, yo soti nan klas diferan anpil fwa tou. Donk sa fè ke lè w nan relasyon avèk yon moun, fòk ou eseye konprann li, fòk ou eseye konprann ou tou. Donk, m panse avan tou, chak moun nan yon relasyon, pèsonèlman, dwe konn kijan pou yo jere relasyon e pou yo jere lajan, ok, paske jan w jere lajan pèsonèlman, se pa konsa w jere kolektif. Ok? Donk, si w poko ka jere lajan pèsonèlman, l ap difisil pou w jere lajan ansanm. Donk, m panse mwen se sa ke m ap di. Donk, jesyon lajan sipoze kapab fèt e aprann fèt tou pèsonèlman, epi pou l fèt e kolektifman, m kapab di. Pou mwen, jere lajan se yon kilti. Se yon bagay ou aprann e m panse ke mwen, depi m tou piti, papa m, an nou di, pa, m pa t ka di, m pa t ka di ke, anfèt, se yon edikasyon finansyè l te ye. Paske li toujou ap ban m, toujou ap ban m konsèy sou lajan, kijan pou m jere, kijan pou m depanse, e lè m gen yon moun ansanm avè m, kijan pou m fonksyone, sitou ke m konn wè kijan ke l avèk manman m ap jere lajan nan fwaye pa yo. E sa m konn wè li fè souvan, e yo toujou fonksyone sou bidjè. Lè li touche pa mwa, lè manman m touche pa mwa, paske yo toude de t ap travay, e ap travay, e yo gon kantite kòb yo gon yo mete de kote, swa ou gon kont prive oubyen ou gon bagay kèlkonk. Epi, e sa se pou enprevi, e fanmi lan, epi apre sa yo chak yo gen yon kantite kòb yo save pou yo pèsonèlman. Men, tankou tout sa ki gen rapò avèk fanmi lan, yo jere l sou bidjè epi nan kès prive. Se konsa yo te montre m mwen menm. Junler? Junler? Junler sanble ale. Yes. Li la. M la. E kesyon se te sou jesyon lajan? Wi. Kòman ou panse ke jesyon lajan ta dwe fèt de moun ki ansanm? Bon, imedyatman, imedyatman de moun ansanm, donk, ann di mwen, mwen menm nan ka pa m nan, ki se plis nan sfè ke m ye a, ki se sfè kote ke yon moun ki marye. Donk, ou konn kiyès ou ansanm avèk, ou ansanm avèk li an, ou chèche konnen kiyès li ye finansyèman, donk, bon, depi avan nou wè, chèche konnen, depi avan ou chèche konnen ki jan de, ki tip de fi ou genyen, ki modèl, ki modèl fi ke ou gen nan men w, donk o nivo de lajan, gen fi, sa depan jan l leve, tankou jan w jere lajan w lan, tankou li menm lefèt ke li te konn gen plis lajan pase nan men l, ann di pa egzanp, mwen m te konn, lè m te konn al lekòl, m te konn gen 50 goud pa, m al lekòl pa jou. Epi moun sa, li te konn gen 500 goud nan men l. Jesyon pa l la pa diferan de jesyon pa m lan, amwen ke m pa konnen, paske m gen yon zanmi ki te pase nan yon moul konsa, li te oblije, relasyon te oblije kraze. Ya, ou rejwenn Reginald sou sa l sot di a. Ya, Reginald sot fè yon pwen sou sa. Donk, pou mwen menm, depi nou, sa ki pi enpòtan, depi nou gen menm vizyon, nou konn kote nou pwale, nou konn ki objektif nou gen, l ap fasil pou nou jere lajan. Nou pa fè de depans sipèfli, Ya, epi, nou jis, epi tou, kapab, l ap pi fasil pou nou jere kapab, m panse ke yo kapab gen des modalités de gestion ke nou chwazi, nou antann yo. Èske nou konnen gen nèg ki marye epi ki gen 2 kanè bank? Oh, ya, moun sa, oh, plizyè. De kanè bank prive? Oubyen de kanè bank oubyen menm plizyè menm, sètadi nèg la gon kanè bank pou fanmi lan. Pou fanmi lan, kanè bank sa, fanm lan gen dwa siyati li, epi lòt kanè bank yo. Kanè afè pèsonèl li. Wi. Ya, anben, se sa m sot di w lan, ke mwen anba pap m te fè a. Donk, sa ke m twouve ki vrèman enteresan. Li non, m twouve sa nòmal. Paske, youn nan bagay m anvi Ya, m twouve sa nòmal. Youn nan bagay m anvi di tou pou n fini, lè de moun ansanm oubyen lè de moun marye, sa pa vle di pou yo sispann reve sou sa yo gen kòm bagay ki pèsonèl. Ya, vwala. Ok? E sa pa vle di tou pou moun nan tiye sa l te gen kòm rèv, kòm pasyon. Donk mwen, otomatikman, yon moun ou nan relasyon konsa, se kite. Depi yon moun dèyè pou l fè w tiye rèv ke w genyen, pou w vin jwenn rèv pa l, se kite. Moun sa pa renmen w. Èske onètman nou konnen gason fè sa? Fè kisa? Tiye rèv a fi. Bon, m panse ke sa, Sa son lòt sijè. Moun nan jis pa renmen w, ok? Moun nan jis pa Paske li pa nòmal ditou pou yon gason fè yon fi sa. Se inakseptab. Ann pa rantre la paske la son lòt sijè. Menm nan sa tou, gon pyèj, m pral poze, gon pyèj pa rapò a sa Junior ka di a. Anpil moun marye, moun yo marye, yo pataje anpil bagay, men yo pataje, yo pa pataje modpas telefòn. Ann avanse, ann avanse. Ann ale, ann avanse. Yo pataje tout bagay, yo pataje. Yo pa pataje modpas telefòn. Modpas telefòn nan son lòt koze. Fòn debat sijè sa nan sijè sa nan yon lòt epizòd. Yon lòt chita pale. Yon lòt chita pale. Modpas telefòn nan son lòt koze. Yo marye, nou di. Yo marye, yo gen timoun, yo pa pataje. Kòd telefòn. Yeah. Sa biza. Li pa biza non papa. Ou konnen, bon, m ta bay yon prèv sou sa, men kòm se pa sijè a sa, m kite sa la. Ok, n ap fè, n ap vini avèk yon lòt epizòd sou sa, e deja, n ap envite w pou pale de sa. Rose, ann tande Mirose sou dènye kesyon an. Sa ke mwen menm m ap di, marye avèk yon moun, renmen ansanm avèk yon moun, pa vle di ke nou oblije ap jere lajan nou ansanm, ou di mwens gen yon kont ansanm. Paske nou di gen moun ki gen defo, ki gen kalite. M ka fon ti rantre sa nan kad defo. M ka avèk yon gason ki pa konn jere. Men sa ka pi ede w nan relasyon sa, se ke moun nan konsyan de sa. Paske otomatik moun nan konsyan de sa, lè l touche oubyen lè l gon kòb ki rantre nan men l, l ap di, kòm le fè ke moun nan marye oubyen l konnen li angaje avèk yon moun, menm si l ta va pa marye, ke m sipoze gon lòt mòd de vi. Men le fè ke m konnen feblès mwen, m konnen defo m, m pa ka jere lajan, ban m kite madanm mwen ede m avèk pwoblèm sa. Donk, otomatikman l touche, li ka bay madanm li jere kòb li. Donk, Yeah, m dakò avè w. Sètadi, nan relasyon yo, nou pa oblije ap jere kòb la ansanm. Men konnen ki kalite moun nan, konnen defo l, epi tout pwen fò w yo, ou ede moun nan ede w a konble feblès ou yo. E pou m anchene sou sa w di a, èske nou konnen gen anpil nèg ki fè sa? Paske yo konnen yo pa ka jere lajan. Wè, vwala. Otomatikman nèg la touche epi chanje kòb la, li tou ba fi a yon pakèt, yon pòsyon nan lajan, epi ti rès la, li kite l. Gen anpil nèg, gen anpil nèg se fi ke yo gen nan men yo a ki fè yo. Ki fè yo avanse ekonomikman. Wi, men si toutfwa ou gen yon kont komen, èske pa wè, m pa wè pwoblèm nan non. Non, e pa kesyon de pa wè pwoblèm, se chak moun k ap defini yo. Sa Migos pale pou li. Wi, m dakò, wi, m dakò sa l di an, men le fè ke si nou gon kont komen, gon kòb k ap soti sou li, m panse nou toulede ap okouran. Ok, mentenan, sa m vle di w, le fè ke nou renmen, le fè ke nou marye, nou pa gen obligasyon pou nou gen yon kont komen. Sa pa bay dwa, Paske otomatikman nou gen yon kont komen an, m vin, menm si m konnen m pa konn jere, men m konnen m gon libète pou m al retire kòb. Men otomatikman m konnen m gen seri de limit. Kote ke si m bay madanm mwen kenbe kòb la, l ap fè ti chita pale ansanm avè m. Si m di, cheri, ban m tèl kòb, epi di, cheri, m panse tèl mwa nou te fè sesi, nou te fè sela, èske w panse li vrèman enpòtan pou ta retire kòb sa? Kòmsi gen ti konvèsasyon sa yo, epi o final, ou wè vrèman ou pa t nan nesesite pou ta pran kòb la, e ou pa pran l. Men pa kont, si w te gen libète nan yon kont komen, ou annik pati ou retire kòb ou san ke ou pa gen moun ki ka ede w fè de rezònman pou èske vrèman ou sipoze retire kòb sa. Donk, se konsyan de feblès ou ke w pa ka jere, epi jwenn yon moun ki ka ede w avèk sa. Non, m dakò, m dakò, men sof ke èske se pou kisa n ap nou mete kòb la sou kont lan? Èske pa gon rezon? M ka konprann ke. Men si mete yon kòb sou yon kont, m panse se yon kòb nou mete pou fanmi lan. Vwala. Men kounye a la, m dakò ke nou pa ka jere lajan, ke m pa ka jere lajan. Egzanp. Men, pou ki rezon ke nou fè kès lan e kanè ansanm? Nou p ap genyen, se sa k fè m di w nou pa oblije genyen. Se yon kesyon, se yon kesyon, wi. Ok. Nan ka sa, nou p ap genyen. Nou p ap fè l. Ya. Ok, nèg la fin touche l, li just ba madanm li kòb la. Egzakteman. Ok. Bon, se. Madanm nan jere kòb la, men fò madanm nan pa renmen fanmi an plis pase w, paske kòb la pase. Ah, sa se yon lòt koze. Non, m panse sa yo se sou, kòmsi moun nan fè de Sa se yon lòt koze. Moun nan ap reflechi avan menm li di m ap ba madanm an tout kòb la. Ya, lesansyèl la se konnen moun, konnen moun nan, konnen moun nan. Paske yon gason ki ap travay, k ap bay tout suè li pou l fè ti kòb li, li p ap lonje ba yon moun konsa konsa. Menm si l ta va konnen li pa konn jere. Ya, sitou si w krevito. Li ka toujou, li ka toujou bay yon moun, li ka toujou bay yon moun ede l jere, men se pa madanm li. Ya. E, m panse, m panse. Sa ap kreye yon pwoblèm? Bon, ou pa konn jere, fò w konsyan de sa. Non, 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 non. Wi, li ka, li ka, li ka, l ap kreye pwoblèm, men se sa k fè avan n te di ke fòk ou chèche konnen avèk kiyès ou ye, kiyès moun nan ye dabò. Epi fò moun nan tou konsyan de feblès. Fò li dakò de feblès li. Fò li konsyan de. Fi gen ego tou. Non, m pa konnen fi, m ap pale de konsyans la. Sa vle di fò gon moun ki ka konsyan de defo li yo. Mwen avèk madanm mwen, menm si madanm mwen konnen l pa ka jere lajan, pou li konnen se yon lòt moun m ap bay jere kòb la. Anben, ou mal pati paske dè l debi nou te di se konnen avèk ki moun w ap ansanm avèl. Wi, m dakò, men fi a ka pa dakò sa, fi a ka pa aksepte sa. Tande, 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 gon jan bagay la ka jere. Epi, tann mwen. M gon mosyon. M te di sa, m te di sa dè l depa. Mwen menm, sa fon bon tan, e sa m al di a li pèsonèl, youn nan bagay ki tiye anpil ego lakay mwen se jwèt echèk. Kòmsi lè m ap aprann jwe echèk, m kòmanse aprann tiye ego ki lakay mwen. Paske se de moun ki jwe echèk, se de advèsè. E m panse ke jan w kòmanse yon relasyon, se konsa l ap ye nan mitan, se konsa l ap fini. Donk sa li trè trè enpòtan pou lè n ap kòmanse yon relasyon, pou n kòmanse l jan ke nou ta dwe l ye nan mitan, jan ke l ta dwe fini. E menm lè ou marye avèk yon moun, menm lè ou marye avèk yon moun, oubyen ou renmen avèk yon moun, tout sa w ap fè, fè l nan yon kad legal. Fè l avèk de règ espesifik, byen detèmine. Donk, anpil fwa se sa k bay diskisyon, se sa k bay pwoblèm, paske nou pa defini anyen, nou pa planifye anyen, oke, nou pa diskite anyen. Donk, sa vin kreye kesyon konfli, diskisyon nan relasyon. Lè w pral renmen avèk yon moun, mwen m toujou, mwen sa m ka ke m ba nou kòm konsèy, toujou fè egzanp, toujou kòmsi teste yon moun ou avè l, lè w fenk avè l, nan kesyon lajan. Klè. M toujou fè sa. Ba l yon kòb pou kenbe, e, pa egzanp, li ka mande w tan kòb epi w chwazi bay tan kòb, di bon, li mande w 100 dola pou gen 200 dola nan men w, avèk yon 100 dola ou di pran youn nan, ou pou wè kiyès l ap pran. Èske se 200 dola l ap pran, èske se 100 dola l ap pran. Donk, paske. Èske l ap pran tou de? Èske l ap pran tou de? Tès yo la. Gen vòlè k ap pran tou de. Tès yo la. Èske se vòlè li vòlè yo pou sa? Men, menm si w konstate moun nan gen pwoblèm sa, moun nan ka pa dakò sa li menm. E se sa k ap kreye pwoblèm nan pou li. Paske kapasite de jesyon moun nan, se li k ap detèmine l. Sa ka rive w panse l apre l ka jere 500 goud, 1000 goud, men santi li ka jere 1500 goud. Li pran tou de pou l jere pou ou. Men sof ke mwen, pèsonèlman, m panse fi a ap gen pwoblèm. Menm si li konnen li pa ka jere lajan, li konnen se yon lòt moun w ap bay li. Pèsonèlman, sa se pou mwen. Ann avanse. Wi, m gen yon mosyon. Tankou, w wè tout sa n sot di la yo, yo tout, yo rezime a yon sèl mo, ki rele kominikasyon. Ou wè nan yon relasyon, depi w wè ou gon mennaj, ou gon madanm, ou pa ka chita avè l sou yon tab tèt a tèt, nou al yon fèy blanch, e se la nou pral diskite bagay finansye, finans, nou pral diskite, met sou papye, ok, cheri, men nou gen 3 bèk akawont, sa se pou tèl bagay, sa se pou tèl, nou mete de baliz sou chak akawont. E nou di nan ki ka nan tèl akawont. Li klè. Donk, imedyatman ou fè sa avèk yon fi, e si w wè fi sa pa ka respekte l, ou fè l avèk yon dezyèm fwa, li pa ka respekte l, donk kesyone nivo matirite li. Vwala. Sa pa gen okenn rapò avèk yon moun ki pa ka jere lajan. Sa vle di, menm si w pa ka jere lajan, depi w mature ase. Mature ase, w ap ka fè. Mennaj ou byen mare w, chita avè w sou yon sèl tab. M di cheri, ok, ou konn kòman sitiyasyon an ye, m ap touche 2000 dola, e pa anpil. Wi. Si se tan kòb m ta depanse chak jou, m ap depanse tan kòb chak jou. M pa pale plis. Si li pa ka konprann ou, se sa pa pou ou. Mèt retire kò w, kite l pou yon lòt nèg ki gen yon gwo tanta. Klè. Li va di sa pou son kredi tou. Li klè, wi. Li klè. Ok, mèsi, mèsi Julien, e mèsi a tout moun ki t ap tande, mèsi a envite yo, mèsi a Mirose, ko-prezantatris Chita Pale, e ou menm ki t ap tande epizòd, premye epizòd Chita Pale a, ale sou enpak lajan nan relasyon santimantal. Donk, ou kapab nan kòmantè yo di nou kisa ou menm ou panse, di kisa ou panse, e si ou ta vle reyaji, ou kapab mande pou nou envite w e nou kapab fè yon dezyèm epizòd sou sa. E espesifikman sou Krivito Krivita. Wè. E avan n ale, n ap mande a chak moun pou yo di yon dènye pawòl. Mwen menm sa ke m ap ajoute, e mèsi a tout moun ki t ap tande nou. Lòt, kòman m ta di sa? Lòt fason ke nou kapab patisipe nan Chita Pale, se lè ke nan kòmantè yo nou pataje de sijè ansanm avèk nou ke nou ta renmen ke nou pale sou yo nan Chita Pale. Nou konte sou ou pandan ke w ap kontinye swiv nou sou chanèl Jouv Media a. Kontinye abone epi like videyo nou yo, pataje lyen yo, pataje tout videyo ou santi ke moun ki nan antouraj ou ap renmen e se yonn nan fason ke ou kapab sipòte nou. Merci beaucoup. M panse ke sa ke m kapab di se tankou jan Junler sot di l la, se kominike avèk moun ke w avè l la, epi chèche konnen, chèche konprann e moun ou avè l la, epi sa ap ede relasyon bokou plis an matyè de finans. Menm jan, tankou mwen menm, m toujou pran plezi pou m di ke m renmen, m renmen lè m gon fanm ki se bwa bannann mwen. Menm jan anpil gason renmen di fanm sa a se fanm, se bwa bannann yo. M renmen tou, mwen menm m trè trè renmen lè m se gason ki se bwa bannann dè mennaj mwen, dè yon moun ke m avè l. Donk, fò m pouse moun ke m avè l la ale bokou pli lwen, san ke m pa bezwen anyen an retou nan men l. E mwen menm dènye mo m ap di, se ke m panse relasyon yo ka bokou pi senp ke jan nou fè yo an. M panse dèfwa se nou menm ki konplike yo avèk yon pakèt bagay nan yo. E yon pakèt bagay n ap antre nan relasyon yo dèfwa. E m panse nou ka fè relasyon yo bokou, bokou pli senp ke sa. E yonn nan baz yo se kominikasyon. M panse pale nan relasyon ansanm avèk moun ke nou ansanm, ke nou ye a. Pou nou kapab fè, jwenn yon bon teren dantant. Swa pou nou jere lajan, swa pou nou jere kèlkeswa lòt bagay li ka ye nan relasyon an. M panse se sa ki pi enpòtan pou nou kapab fè. E lè nou gen yon moun, n ap, nou ansanm, lè nou ansanm avèk yon moun. Wi, e eskize m wi, e mèsi a mennaj mwen Emmanuella k ap asiste m. Julien, yon dènye mo pou nou fini. Dènye mo pa m lan, se konsèy m te ka bay moun ki nan relasyon yo, kapab aplike mo sa, n ap ka rive lwen. Mo sa rele konpwomi an sa li ye, lefèt ke m konnen madanm mwen gen tèl defo, ok, depi se yon defo m ka depase li pou n avanse, mwen jis pase sou li n ale. M konnen m gen yon defo, madanm mwen konnen defo a nan mwen. Donk ok, m fè yon bagay ki pa bon, se pa ta pa yon bagay ki osi grav, se pa yon lòt fanm m al pran sou ou, nou pa pèdi tan. Depi nou ka fè sa, n ap prale lwen paske pa gen relasyon ki pafè, n ap toujou jwenn dè pwoblèm, donk se konpwomi. Epi, that's it. Mèsi a tout moun ki t ap tande, mèsi a tout moun ki te avèk nou nan studio a pou premye epizòd Chita Pale a. Randevou kase pou yon lòt epizòd, pa bliye ou kapab toujou pataje avi pa w nan kòmantè avèk nou e sonje pataje videyo yo avèk moun.